Pa di m mechan, I'm at it again. Yon lòt fwa ankò, pa di m mechan, alright? Pa di m mechan. Ou wè videyo k ap sikile yo timoun? Gen yon pakèt ladan yo ki pa videyo, ki pa videyo ki vrè yo ye, ok? Yo pa videyo ki vrè, yo pa mwen menm, e yo pa moun ki nan antouraj mwen, ok? So anpil ladan yo, fèt atansyon. So pa peye kòb nou pou nou bay kòb pou voye videyo ban nou ki pa verite, ok? Yon sèl ki verite, lòt yo pa verite. Ou konnen mwen m tou real. On grenn ki verite, lòt yo pa verite. E m konn ki moun ki lage grenn ki verite a. Gen plizyè videyo k ap sikile la nan moman, yon grenn videyo HBB a ansanm a Miami Boy kote l t ap plimen anba dra. Anben te gen plizyè videyo yo lage yo di se Miami Boy ansanm avèk HBB. Lòt videyo HB Miami Boy vin konfime ke lòt videyo y ap lage yo se pa li menm a HBB, li pa konn lòt videyo. Sèl videyo kote l te anba dra ansanm a HBB te kouche sou li a, sa m sot gade la, se li menm ki vrèman videyo a. Men tout lòt videyo k ap lage yo, pyès pa videyo pa l. Yo, li di konsa, li se yon nèg ki real, si videyo se videyo pa l, li t ap fè konnen. Men, li di l konn kiyès ki lage videyo. Kesyon m ap poze tèt mwen, pandan n t ap plimen HBB a, kiyès ki te la? Sa vle di, si yon videyo fèt, se li menm pou t fè l oubyen HBB? Sa vle di, li di l konn kiyès ki lage videyo a. Sa vle di, ant, se pa HBB t lage l, se pa li menm ki lage l, yon lòt moun. Sa vle di, yon krèy ki te gen, yon krèy ki t ap fèt. Men nan, si se yon krèy ki t ap fèt, Pelo se de moun senpman. M wè HBB ansanm avè l, m pa kwè yo te ka peye yon kameramann vin filme san kameramann nan pa nan krèy la. M pa ka konprann sitiyasyon sa yo. Kijan jan de bagay sa yo fè fèt, guys? Antoulèka, ou menm ki bezwen videyo a, w ap jis abòne avè m, pataje videyo a, kòmante, like, epi m ap voye l pou ou, pou wè videyo a jan l te ye a. Paske videyo a gentan pibliye, l gentan nan tout gwoup Bakòp Zen. Ou menm ki bezwen antre nan yon gwoup Bakòp Zen tou, ou ka fè menm bagay yo, abòne avè m, pataje videyo a, kòmante, epi m ap mete w nan gwoup Bakòp Zen an, lè zen lage, pou w ka jwenn tout kalte zen ki genyen nèt san rate. Gwoup sa pa gen rate zen. Li di se pa li t pibliye l, e pa HBB. Sa vle di te gon lòt moun la. Sa vle di se yon krèy ki te la dirèk.